Buenos días, buenas tardes, señores, señoras, jóvenes, niños y niñas. ¿Cómo están? Creemos que ustedes están bien por la gracia de Dios. ¿Ya? Estamos muy, muy orgullosos de estar con ustedes. Como decimos siempre, siempre, cuando escuchen esta voz o la voz de nuestro compañero Nelson Daphnol, saben ya que es el equipo Aprende Español Creole con nosotros que está en sus casas, ¿ya? Antes de todo, antes de todo, de todo, de todo, nosotros de todo nuestro corazón, ¿ya? Les agradecemos mucho, mucho por compartir nuestros videos. Nosotros también les agradecemos mucho, mucho porque les gustan a ellos los videos y también les agradecemos por los comentarios. Les agradecemos por los suscritos, ¿ok? Porque ya en un mes y medio llegamos más que 1000 suscritos. Eso no es una cosa pequeña, es muy grande, grande para nosotros. Por eso les felicitamos. Bien, bien, bien. Ok. Hoy día voy a hacer una lección valiosa. Nuestro compañero Nelson Daphnol, él había enseñado de género gramatical. Yo solamente voy a hacer el siguiente. O sea, voy a hacer la continuación. ¿Ok? Hoy día vamos a hablar, vamos a enseñar la parte 2, que es, vamos a enseñar de la concordancia de género. Eso que vamos a enseñar hoy día, de concordancia de género. Eso es muy, muy importante. Kisa nou kapab di? Mwen panse ke nou gentan konprann, e nou tande vwa, nou gentan konn kiyès ki ansanm avèk nou. Se aprann pale espanyòl, kreyòl avèk nou ki la ansanm avèk nou. Jodi a, nou gen yon kou ke nou gen yon swivi leson avan an, ki se pati 1 an. Konpè nou, zanmi nou, te deja pale w de jan gramatikal, ok? Jodi a, nou pral fè konkòdans de jan, ok? Se sa ke nou pral fè jodi a. Se trè, trè, trè enpòtan. Nou pral fè konkòdans de jan, ok? Ya. Concordancia de género. Ok? Ki tradui an kreyòl, konkòdans de jan. Ya. M ap li pou w an espanyòl. En español tiene género los sustantivos, los artículos, los adjetivos, los pronombres. Sa yo genyen jan nan yo. An kreyòl, an espanyòl, gen jan nan sibstantif yo, gen jan nan atik yo, si w pa vle sibstantif di nan mo yo, gen jan nan atik yo, gen jan nan adjektif yo, e gen jan nan pwonon yo. Kisa sa vle di lè m di gen jan? Sa vle di gen mo ki feminen, ki maskilen, gen atik ki feminen, ki maskilen, gen adjektif ki feminen, ki maskilen, gen pwonon ki feminen, ki maskilen. Ok, nou pral fè dè egzèsis avè w pou w kapab konprann sa n ap di a pi klè. An espanyòl, li di se ejemplo, ya, ejemplo ki tradui an kreyòl, egzanp. Ejemplo, premye egzanp, ok? El pantalón es negro, ki tradui an kreyòl, pantalon an se nwa. Pantalon an se nwa. El pantalón es negro. Nou pral wè akò yo trè byen, ok? Nou pral wè akò yo trè byen. Sibstantif la, depi sibstantif la maskilen, ni adjektif la, ni atik la, tout ap feminen. Depi sibstantif la, oubyen mo a, depi mo a maskilen, ni adjektif la, ni sibstantif la, ni atik la, l ap maskilen tou. Sof ke nou konnen se sèlman vèb, vèb yo pa gen jan, vèb yo pa nan bagay jan maskilen, jan feminen, non, vèb pa gen bagay sa nan kèlkeswa lang lan, ou p ap janm jwenn jan nan vèb yo. Ok, an nou pouswiv. Ou wè pantalon, pantalon, ok? Tande byen, an espanyòl, depi w wè aksan tonik sa, depi w wè l, ou toujou peze sou li. Konsi pwononsyasyon el pantalón. Ou pa ka di el pantalon. Ou pa ka di sa. Si w di el pantalón, lè sa ou pran aksan ou mete sou A. Ou di el pantalón. Wè? Lon. Lon. Paske li gen aksan tonik la. El pantalón es negro. Ok? Pantalon an, li maskilen. Kisa w wè? Adjektif la, li tou oblije vini maskilen. E atik la tou, li tou oblije vini maskilen paske depi sibstantif la bay yon nonb de jan, jan l ye a, ou gen obligasyon pou ni adjektif la ni atik la vin akòde ansanm avèk li. Ok, nou byen klè sou premye a, m siman. An nou pran dezyèm egzanp. Esa niña está linda. Esa niña está linda. Sa sa vle di an kreyòl? Ti fi sa li bèl. Ok? Ti fi sa li bèl. An nou gade pou wè. Kote sibstantif la oubyen kote mo a? Mo a se niña. Ou wè la, li o feminen. Enben, depi niña gentan o feminen la, ou gentan konnen adjektif la avèk atik la, li oblije o feminen tou. Kisa w wè la? Linda, li pa lindo. Esa ki se pwonon demonstratif, ok, li o feminen tou. Esta niña, esta niña, esa niña está linda, ok. Ou wè adjektif la akòde avèk ni sibstantif la oubyen mo a epi ni atik la. Ok. Twazyèm egzanp. Mi hijo es inteligente. Sa, se yon egzanp nou moutre w kote gen de adjektif ki net. Sètadi ke li pou ni maskilen, li pou ni feminen. An kreyòl, li pou ni fanm, li pou ni gason. Mi hijo es inteligente ki tradui an kreyòl, pitit mwen an, oubyen ti, ya, pitit mwen an, li entèlijan. Pitit mwen an, li entèlijan. Kisa w wè? Inteligente. M mèt te gen hija, li t ap toujou, oubyen m mèt te gen niña ki se feminen an, li t ap toujou mi niña es inteligente. Li pa t ap janm mi niña es inteligenta. Non, paske adjektif sa yo, yo pa gen chanjman ladan yo, yo pou ni pou fi, yo pou ni pou gason. Ok? Ann pouswiv. Tengo un perro pequeño. Tengo un perro pequeño. Ki tradui an kreyòl, mwen gen yon chyen piti. Ok? Mwen gen yon chyen piti. Kisa w wè la? Ou wè non an. Ou wè mo a ki gentan o maskilen ki se perro. Adjektif la oblije o maskilen e atik la oblije o maskilen tou. Sa se un ki se atik endefini. Ok. Un perro pequeño. Si la m te gen a ki t ap perra, ki tradui an kreyòl chiyèn. Ok. Ou t ap una perra pequeña. Paske adjektif la sipoze akòde avèk mo a oubyen sibstantif la oubyen akòde osi avèk atik la. Ok. Kounye a la, nou pral pran de egzanp avè w kote adjektif yo, gen adjektif ki pa ka fè sa yo rele modifikasyon an. An nou li pou an espanyòl. Algunos adjetivos que no pueden modificar. Nou ba ou an kreyòl, gen kèk oubyen gen kèk adjektif ki pa kapab modifye. Egzanp, joven, joven, feliz, triste, grande, gen mas, gen plis toujou ki pa ka modifye. Pou gason, ou di este hombre oubyen yo soy joven. Ok? Konsa tou ou kapab di mi mama es joven. Kisa w wè la? Ou wè joven pa chanje ni pou fi, ni pou gason. M pa ka di mi mama es jovena. Paske ou di, ah bon, kòm se yon feminen li ye, ke m met jovena pou li. Non. Sa pa di. Sa pa egziste. De menm tou, feliz. Gason feliz, fanm feliz. Triste. Gason tris, fanm tris. Ok, gason triste, fanm triste. Grande, gason grande, fanm grande. Ou pa ka di una mujer granda, epi pou di un hombre grande. Non. Una mujer grande, un hombre grande. Sa se son de adjektif ki pa kapab modifye menm yo rete jan yo ye a. Ok? Byen, nou pral ba ou kat gwoup de non an espanyòl. Paske an espanyòl, gen kat gwoup de non. Ok? An nou li pou. La clasificación de los nombres que son ambiguo, inambiguo, común, epiceno. Kisa sa vle di an kreyòl? Genyen kat gwoup de non an espanyòl. Non sa yo se ambiguo, inambiguo, común, epiceno. Ok? An nou pati pou ambiguo a, pou premye a. El ambiguo, los nombres que admiten indistintamente el artículo masculino o femenino. An kreyòl, se ambiguo a, kisa li ye menm? Ambiguo a, se non ki admèt endistenkteman atik maskilen yo oubyen atik feminen yo. Egzanp, el mar, la mar. El mar, la mar, toulède tradui kòm lamè. Kote yo benyen an, kote nou plonje a. Ok? El mar, la mar. A vle di ke ou kapab di el mar, ou kapab di la mar. Li pa fot. Si w tande moun nan di el mar, ou di l di la mar, toulède yo admiten an espanyòl, se ambiguo a ki pèmèt ke w kapab di el mar y la mar, ki tradui kòm lamè. El puente, la puente, ki tradui kòm pon, pon, ok, pon yo pase a. Ok? Ou kapab di el puente, ou kapab di la puente. Kiyès ki admèt li? Se ambiguo a ki pèmèt sa. De menm tou, gen egzanp, gen plis egzanp ankò, ou kapab di el azúcar, ou kapab di la azúcar. Ok? Ki tradui kòm sik. Azúcar vle di sik. Ok, se tout egzanp sa yo. E se sa ki ambiguo a pèmèt, ou kapab di el mar, la mar, el puente, la puente, el azúcar, la azúcar. Ok. E nou ap ba ou ti nòt sa trè enpòtan. Recuérdate, hay caso la modificación del artículo puede cambiar significación de la palabra. Kisa sa vle di? Se pou n sonje byen, oubyen note byen ke gen ka, modifikasyon atik la sèlman, li chanje siyifikasyon mo a. Wè la, ou wè ou kapab di el, ou kapab di la, gen kote, si w al di el, mo a gentan chanje. Si w al di la, li gentan gen yon lòt siyifikasyon. Ok? Nou pral pran egzanp pou ki trè klè. Ejemplo, el cura y la cura. El cura, la cura. Sa a, atik la ki devan la cura a, li gentan fè l tradui yon lòt bagay. E el sa ki devan cura a, li gentan fè l tradui yon lòt bagay. Ok? An nou wè l pli ba. El cura, lè w di el cura, ou fè referans avèk sacerdote. Oubyen sacerdote oubyen ki se prèt, prèt katolik, bagay sa yo. Lè w di el cura an espanyòl, moun ki pale espanyòl la ap gentan konnen w ap pale de prèt, de moun katolik yo, prèt katolik. Lè w di la cura, ou yo gentan konnen w ap pale de medicamento, an kreyòl ki se remèd, ok? Se trè trè enpòtan. El cura ki se sacerdote, ki se prèt katolik yo, e la cura ki se medikaman. Se trè trè enpòtan. Nou prale plis pi devan pou ou, ok? Ok, jan nou te di w la, e se kat ke yo ye. Jodi, kounye a nou pral wè avèk ou inambiguo. Kisa inambiguo a? N ap li pou ou an espanyòl. El inambiguo es un nombre que puede ser masculino o femenino. Para diferenciarlo, hay que modificar el artículo y el sustantivo. Ok, kisa sa vle di an kreyòl? Kisa ambiguo a ye? Ambiguo a se yon non pou kapab, li kapab, dizon li kapab maskilen oubyen li kapab feminen. Pou kapab diferansye yo, fòk, faudrait-il que ou modifye atik la avèk sibstantif la. Ok? Ann wè egzanp avè w. El médico, la médico. Li ka di kòm medsen. Ok? Ou wè el médico. Pou kapab di el médico se pou gason, la médica se pou fanm. Ok? Ki diferans ou wè la? Ou wè vin gen yon modifikasyon nan a, nan CA. Ok? La ou te gen ko, la ou vin gen a. A vle di ou wè jan ou di la, ambiguo a, mo a li modifye, e atik la tou li modifye. Ok? Ki diferan avèk inambiguo a. Ok? Ki diferan avèk ambiguo a. Ou vin gen médica, la médica, el médico. Pou gason se el médico, pou fi, pou fanm se la médica. Dezyèm egzanp, el niño, la niña. Ki ta di an kreyòl, timoun nan. Ok, timoun. Ok. El niño pou gason, la niña pou fi. Ok. Ki modifikasyon ou vin wè? Modifikasyon an fèt nan N, nan A. Ok. Niño, niño, niña. Pa lefèt ke mo a li modifye, sibstantif la modifye, ebyen tou atik la modifye tou. La ou te gen niño, ou vin gen niña pou fanm. La ou te gen la, ou vin gen el. Ok, se sa ki inamigo a. Gen yon pakèt lòt egzanp nou te ka pran, ki kapab pran ankò, men nou pran ba ou 2 egzanp sèlman pou kapab konn sa ki amigo a. Ok? Nou pral, ok, an nou ale kounye a pou común. Ok? Kisa común nan ye? Común, los nombres que tienen una sola terminación. Ok? Común nan, kisa común nan ye? Se de non ki gen sèlman yon sèl, ki gen yon sèl tèminasyon, ki gen yon sèl tèminezon, ki gen yon sèl tèminasyon. Ok, an egzanp, an pran egzanp avè w. Yo di la, el periodista, la periodista. Kisa ou wè la? Ou wè yo gen yon sèl tèminasyon, ok? Ki chanjman ou wè sèlman ki fèt? Se sèlman atik la ki chanje sans ki chanje sans mo a dirèkteman, ki fè w konnen a si l feminen, a si l maskilen. Pou gason, ou di el periodista, pou fanm, ou di la periodista. Ou wè periodista toujou rete menm nan. Se atik la sèlman ki fè w fè diferans. Èske w ap pale de yon fi oubyen èske w ap pale de gason? De menm tou. Periodista ki vle di jounalis. Ok? Lè w vle di jounalis an espanyòl se periodista. Pou gason se el periodista, pou fi a se la periodista. Kisa w wè? Ou wè non an se de non ki komen. Tèminezon an yo tèminezon yo komen. Wè, li tèmine an dista. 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 Ok? Dista. El periodista, la periodista. Ki tradui kòm jounalis. Ok. An nou pran dezyèm egzanp. Ya yo di el testigo, la testigo. Ok? Ou pa di la testiga. Ok? Se sa ki komun nan, nan kat non nou te ba ou an espanyòl yo. Ki wè sa li tèmine an igo. Ok? Igo. Ok? Se testigo, la testiga. Pou gason se el testigo, pou fanm nan se la testiga. Ki chanjman ou wè ki fèt sèlman? Se chanjman atik yo. E atik yo ki di de kisa w ap pale, si se de yon fanm oubyen èske de yon gason ke w ap pale. Casi todos los terminación en ante y ente. E sa ke w ap jwenn ka majorite nan komun yo, yo tèmine an ante y ente. Si n ta pran egzanp la, jan nou te wè inteligente pi devan, nou te wè li te pou ni pou fi, li te pou ni pou gason. Gen dotre mo ankò. An nou pran yon lòt egzanp. El paciente, li tèmine an ente. Ok? Ente. Ante. Kisa w wè? Pa m bliye m pa t ba w tradiksyon sa. Testigo vle di temwen. Ok? Testigo de Jehová, temwen de Jewova. Ok? Testigo de Dios, temwen de Dye. Ok. El paciente, la paciente. Ou wè, pasyan, paciente toujou rete menm jan. Sof ke se atik yo ki fè chanjman. Pasyan, paciente ki vle di pasyan, pasyan nan sans ke bagay lopital, ok, moun ou resevwa yo, se son des patients. El paciente, la paciente. Chanjman an li fèt sèlman nan la. Se la ki di èske de yon fi ap pale, de yon gason ap pale, depi w ap pale de el paciente, ou gen konnen se yon gason. Depi w di la paciente, konnen se yon fanm y ap pale. Sof ke ti chanjman an fèt apati de modifikasyon an. Si w ap pale ou sèlman di paciente, moun nan p ap konnen de kisa w ap pale. Si w sèlman di konsa testigo, yo p ap konnen si se de fanm oubyen de gason w ap pale. Se atik la ki pral di ke de ki sèks ke w ap pale. Egzanp, el estudiante, la estudiante. Soy un estu-, si yon moun ekri yon mesaj, li di, soy estudiante. Ou konprann? Si nou ta di soy estudiante, ou p ap ka konnen si moun nan, si l se yon fi, ou p ap ka konnen si l se yon gason. Poukisa? Paske estudiante ou di l ni pou fi, ou di l ni pou gason. Men, pou moun nan idantifye si se yon fi oubyen yon gason, li sipoze met atik la devan l, paske se atik la ki pral pèmèt ou kapab idantifye si w ap pale de yon fi oubyen de yon gason. El estudiante se pou etidyan gason, la estudiante se pou etidyan fanm. Se sa ki komen nan 3 mo n ap ba yo. Gen anpil nan yo ki se feminen tou. Gen nan yo menm tou, ki sa yo ye? Yo se feminen. Egzanp, el presidente, la presidenta. Wè, el presidente, la presidenta. Pa yon mo ki tèmine an dente jan m te di w la, an ente jan m te di w la, epi pou kouri di, depi tèmine an ente, w ap wè l ap toujou rete menm jan. Non, li diferan nan ka sa. Ou di, pou di le président, ou di el presidente, pou di la présidente, ou di la presidenta. Ok? El cliente, la clienta. Ok? Majorite nan mo ou wè tèmine an ante oubyen ente, anpil nan yo, oubyen gen kèk nan yo, se feminen ke yo ye. Ok? El presidente, la presidenta. Ok? Sa se klè, se pa tout mo ou tèmine an ante, ente ke yo pa genyen feminen. Alguno, wi, gen kèk ki genyen feminen. Ok? Egzanp, pou prezidan ou di el presidente, pou fanm ou pa ka di la presidente. Li se la presidenta. Ok? El presidente, la presidenta. De menm tou, el cliente, la clienta. Wè ti modifikasyon, ti egzanp. Gen dòt wi, men pli devan nou pral moutre w plis bagay. Paske nou menm, men sa, men objektif, men sa nou vle fè. Nou pa vle vini ba w pakèt tradui mo pou tradui mo pou ou pa konn sa w di a. Ou pa konn sa w di a si l bon, ou pa konn sa w di a si l pa bon. Ok, ou pa konn sa w di a, poukisa w di. Lè m di A, poukisa se A m di, m pa di B pito. Lè m di C, poukisa se C m di, m pa di Z pito. Men nou menm, nou pa vini pou n ba w pa kè, nou ba w, si w di yon bagay pou konnen poukisa ke ou di a. Nou pral pran pou epise nou an, pou wè kisa ki epise nou an. M konnen gen anpil nan nou k ap byen renmen konnen kisa k epise nou an. Ok, kisa k epise nou an? Epise nou, los nombres de animales no cambian para el macho o hembra. Ok? Kisa epise nou an? Epise nou an, yo itilize l nan faz animal yo. Ok? Se nan faz animal yo, yo itilize l. Yo pa chanje. Se de sa yo ki fè w idantifye sa k pou, sa vle di menm mo a, menm mo a, li pou fi, li pou gason. Kisa k pral fè w konnen de si se fi w ap pale oubyen se gason w ap pale, se w ap pale se macho oubyen hembra. Lè w di macho, se pou gason, hembra se pou fi. Egzanp, sa se animal yo. Nou ba ou kèk grenn, rata, el sapo, la tortuga, etsetera, etsetera, ok. Rata ki vle di rat, sapo vle di, se son de vye bèt, tortuga ki vle di tòti. Ok, ann ale, ann pran egzanp pou raton, raton macho, raton hembra. Ok, kisa ou wè la? Ou wè raton pa chanje, ou wè raton toujou rete jan l ye a, pa vre? Sof ke, ou wè raton toujou rete jan l ye a, sof ke e hembra a ki fè w konnen si se pou fi w ap pale, pou gason. Sa vle di yon moun, si w konn kòman yo di yon animal an espanyòl, ou pa ka konn kòman yo di pou fanm lan, ou te mèt ajoute hembra. Depi w ajoute hembra, li gentan pou feminen an dirèkteman. Ou konnen yo di rat se raton, men ou pa konn kòman yo di pou feminen an, kòman yo di. Ah, ok. Si m pa konn kòman yo di pou feminen an, bon m ajoute hembra. M di ratón hembra, enben moun nan gentan konnen w ap pale de yon rat fanm. Ok, wè. Rata macho. Ou konn kòman yo di pou fi a? Ou konnen feminen an se rata, ki se vle di rat, men ou pa konn feminen an ki se rata, ki se rat, ou pa konn kòman pou ou di pou gason an. Ou pa konn kòman yo di gason, bèt la o maskilen, ou sèlman ajoute macho. Wè, rata macho, rata hembra. Ratón macho, ratón hembra. M ta renmen ou byen konprann sans sa ke nou ap di byen. Ou konnen kòman yo di e chyen ki se perro, pa vre? Ebyen, ou pa konn kòman yo di chyèn an espanyòl, annik ajoute perro hembra. Ou konn kòman yo di e chyèn an espanyòl ki se perra, ou pa konn kòman yo di chyen ki se pou maskilen an o an espanyòl, ou sèlman ajoute perra macho. Epi sa w tande a di w, li gentan chanje maskilen, gentan chanje feminen. Sa vle di se macho avèk hembra ki chanje yo. Macho se pou gason, hembra se pou feminen. M panse ke ou konprann sa ke nou di a trè trè byen. M espere ke ou toujou rete konekte avèk nou. Ou konn sa ki nesesè pou fè a, se gade videyo yo, like yo, pataje. Nou pa tèlman jwenn kòmantè. Ou wè n ap bon videyo ki gen 1 milyon e 1000 view, men li pa gen kòmantè. Èske e konprann ou pa konprann? M swete ke ou kòmante pou di ke sa w renmen avèk sa w pa renmen. Paske kòmantè w yo, yo trè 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 enpòtan, yo trè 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 itil pou nou menm. Kiyès ki te avèk ou la? Se zanmi w, frè w, Estravenson Ciné akonpanye de Nelson Daphnol. Poukisa? Paske se yon ekip nou ye. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw!